Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Se zanmi nou, sè nou, pou moun ki pa konn non an, se Tabitha François ki fè ti videyo sa pou nou jodi a. Avan nou kòmanse, n ap di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou favè l anvè nou menm. Si nou la toujou, se pa anyen nou fè pou sa, se yon gras Bondye fè nou. Nou beni non Bondye pou sa. Paske gen anpil nan nou nan epidemi sa ki dan le mond antye ki gentan ale, men ou menm, mwen menm, nou la toujou, se pa anyen nou fè. Se pa bon nou bon, men se yon gras Bondye fè nou. Nou di Bondye mèsi. M ap ankouraje chak moun ki poko fè lapè avèk Kris, sè w, zanmi w vin di w, kisa w ap tann toujou? Kisa w ap tann toujou frè m? Kisa w ap tann toujou sè m? Ankouraje nou pou nou kapab pran Kris pou sovè nou, paske dènye tan rive zanmi m. M pa wè anyen ki rete pou Kris vini. Paske lè nou ap gade jan tan ap dewoule, nou wè tout sa Labib di yo, se yo menm ki ap rive. Sa pwouve ke Bondye pa lwen pou vini. M ankouraje chak grenn moun ki poko fè lapè avèk Kris, pa pèdi tan, ou wè jodi ou pa konn demen, pa di w ap gen tan zanmi m, paske gen anpil nan nou, gen anpil frè w, gen anpil sè w ki sòti, ki di ya gen tan fè l demen apredmen, men yo sòti yo pa antre. Ou menm Bondye fè gras ki dòmi k leve nan moman sa la, nan minit sa, nan segond w ap gade videyo sa. Se yon gras Bondye fè w, m ankouraje w zanmi m. Pran Jezi, ou p ap regrèt. Ou kapab regrèt paske ou pran l twò ta, men w p ap regrèt paske ou pran Jezi. Se sa zanmi nou te pote pou nou. Mwen renmen nou, mwen pa ta kapab pa ba nou konsèy sa paske mwen nan sous la, mwen nan sous la zanmi m. Mwen la, m ta renmen nou vini pou nou vin benyen nan sous la. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke l pwoteje nou, a chak zanmi ki ap gade ti videyo sa, ki pral pataje l pou nou, k ap ede nou avanse. Pou nou kontinye, n ap di mèsi a chak zanmi nou ki dakò, ki pran le tan, ki ba nou 2, 3 minit pou abòne ansanm avèk nou, pou gade videyo yo, pou like yo, pou fè kòmantè. Nou di w mèsi, nou di w mèsi, mil mèsi. Nou renmen w, nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. M ap mande a chak zanmi ki poko fè sa, ki poko abòne avèk nou, m ankouraje w vin abòne ansanm avèk chanèl nou an ki se Jean Carline Taby. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Mwen gen pou m pote anpil bèl ti videyo pou nou, pou m fè nou ri, pou nou kapab retire enpe strès paske nou wè jan bagay yo ap dewoule a la gen anpil strès, sitou pou moman sa nou rete lakay. Men a chak zanmi nan moman sa ki pa al travay, m ankouraje w, li mèt se yon 2, 3 minit bay Bondye pandan jounen an, di l mèsi. Paske epidemi sa li poko rive sou ou, sou fanmi w, pitit ou. Se pa anyen nou fè, se yon gras li ye. Fòk nou di Bondye mèsi pou gras sa, pou pwoteksyon li ban nou, li bay peyi nou, a chak lòt peyi, gen anpil ladan yo, anpil moun nan peyi sa yo ki pa kontamine, se yon gras Bondye fè. An nou priye Bondye pou Bondye kapab kontinye fè gras, pou l kapab chase maladi sa ki kanpe dan le mond antye. Se sèl Bondye ki kapab retire maladi sa. Pou nou kontinye, pou nou kontinye zanmi mwen, nou konnen sè nou. Li toujou renmen fè ti chante avan m ale. M ap fè ti chante pou nou. Pou m kapab ale. Videyo a p ap twò long, dakò zanmi m yo? Si nou renmen l, n ap fè m konnen sa nan kòmantè a. Si nou pa renmen l, n ap fè m konnen pou m chante yon lòt pou nou. Dakò zanmi m yo? Twa jèn fi ki chita y ape pale, y ap poze tèt yo kesyon, yo ta renmen konnen Bondye. Youn reponn, li di lòt yo konsa, nou ta renmen konnen Bondye. Sèlman fè volonte l, nou va wè, nou va wè Bondye. Moun ki fè volonte l, l ap vini pou n al rejwi avèk li nan syèl la. Lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè, lè sa n va rejwi pou toutan, lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè. Lè sa n va rejwi pou toutan. Nou menm, frè e sè ki nan Jezi, konnen Bondye nou an li gran, li san parèy, li san parèy, paske li te mouri pou ou, li te mouri pou mwen, pou l te ka ban n lavi. Nou va wè, nou va wè Bondye, moun ki fè volonte l, l ap vini pou n al rejwi avèk li nan syèl la. Lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè, lè sa n va rejwi pou toutan, lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè, lè sa n va rejwi pou toutan, lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè, lè sa n va rejwi pou toutan, lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè, lè sa n va rejwi pou toutan, zanmi m, lè sa nou va kontan, lè sa p ap gen soufrans, lè sa p ap gen mizè, lè sa n va rejwi pou toutan. Mèsi, mèsi. Mèsi a chak zanmi ki pral fè kòmantè, ki pral di si yo renmen ti chante a mwen chante pou nou jodi a. Si toutfwa nou pa renmen l, n ap di m pou m kapab chante yon lòt ti chante pou nou. Men nan chante sa nou beni non Bondye yon fason espesyal. Ou menm ki poko fè lapè, m chante ti chante sa pou ou, pou ou kapab vin jwenn Jezi, paske pa gen anyen deyò a. Pa gen anyen, ou p ap regrèt. E m chante ti chante sa pou ou menm ki nan Jezi. Mwen vin di w zanmi m, jodi a pa dekouraje. M chante ti chante sa pou ou paske gen yon jou ou pral rejwi nan syèl la avèk Jezi ki gen tout pouvwa. Li pwomèt nou sa. L ap vin chèche nou. L ap vin chèche nou pou nou kapab al rejwi avèk li. Ou menm ki pral gade ti videyo sa, m ap mande w tanpri ou kapab pataje l. Pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pou videyo a kapab mache. Pou sila yo ki poko konnen Jezi kapab gade ti videyo sa, Bondye kapab rantre nan lavi w, l kapab ba yo yon touche. Yon touche ki kapab rale yo pa larepantans, menm jan mwen menm ou menm ki gentan kenbe men Jezi, konsa yo menm yo kapab avanse e grandi menm jan ansanm avèk nou. Mèsi pou chak moun ki wè gad ti videyo a. Yon lòt gran mèsi pou chak moun ki gentan abòne. Ou menm ki poko fè sa, m ankouraje w vini pou gade sè an ki gen pou chante pou ou, ki gen pou pote yon pakèt bon ti travay pou ou. Ou p ap regrèt. Bon ti videyo mwen pral mete pou ou, pou kapab ri, pase strès. Nou rete avèk Bondye, bòn jounen. Ke Bondye nan amou l, nan konpasyon l, kapab pèmèt nou pase rès jounen an byen, sou pwoteksyon Sentespri Sen l. Babay, a trè byento. Konnen m renmen nou, m renmen nou nan Jezi. Kenbe la, nou pa lage. Babay.